Gen bagay lè kèk moun fè li, si l gen mèt, mèt li a regle avè l tande. Nou koute sa m di a? E Letènèl di mari konsa ak Arawon, Kisa w ye pou w ap foure bouch nan afè Moyiz avèk mwen? E Moyiz te antò wi. Moyiz te antò wi. M fini. M fini mesaj la, m fini kounya wi. M vle pale kòm pèsòn moral nan k ap pase a. Moyiz te antò wi, men Letènèl di Moyiz konsa, m pa ba nou dwa, m a regle avè l. M a regle avè l. Li di sa k pase an nan jou a la, li lèd, li sal, li gen movèz odè. Men, piske l gen movèz odè, men lè m gade moun ki fè l la tou, li pa ènmi Bondye, se moun Bondye l ye. M vle nou konprann sa wi. Moun ki fè l la, li komèt yon mistake lan eksè l. Li komèt yon erè nan eksè l. M p ap met avèk moun ki rayi l pou m detwi l. M vle nou konprann sa wi legliz la. Se, tande legliz la, lè pwotestan, m raple m te gen yon sèvitè ki te di yon pawòl moun te mal entèprete, tout payen te met ansanm pou lapide l. Ok jodi a si youn nan mitan m aji mal m pap detwi l tankou payen dèyè sa pa gade payen m pap detwi l tankou payen m pa apiye sa l fè a m di sa k pase a li lèd li sal li bay kè plen bay kè plen paske gen defwa tou Bondye konn ba nou onksyon men nan karaktè nou nou pa ka kontwole onksyon an nou fè derapaj ògèy monte nou. Men sèl sa map di moun ki fèl la se moun Bondye li ye nan konprann sa wi menm lè Saül tal kay ougan David di m pap mete mwen menm sou moun Bondye e m mete salvation an gad e sispann kritike sèvitè a tande li rete moun Bondye Bondye a regle avèl Bondye a fè jistis tande pa mete ak vakabon ak payen pou tande legliz tande byen tande tande. Se chak jou, se chak jou prèt katolik pral nan kont pou krim yo fè timoun an. M pa janm wè w pè. M pa janm wè w pè pran rezo sosyo pou w ap pale lòt pè a mal la. M pa, pa pale w mal pa vle di m apiye w. Men se homme de Dieu w ye, ou fè mistake la, kounye a yo ba w 5 an chita. Mwen swete nan 5 an sa a, sèvitè sa a va aprann de mistake li, li va tounen yon lòt moun, men se lè w ap swiv sèvitè sa a, se nèg ki fè w raple w ansyen pannkotis lontan an. Paske li gon karaktè konsa, menm lè gen defwa l deraye, paske mwen k ap pale konsa la pou li a, li manyen m deja. Li manyen m fò. Li di m lan dyab, m al anba dlo, m lan m lan vòlò, m ap fè kò. Li manyen m fò. Sa se karaktè l, se tanperaman l, kite l manyen moun. Men m p ap rejwi nan sa k pase a, e mwen kont tout lidè k ap mande pou yo fèmen legliz la. Legliz la pa gen dwa fèmen, se levanjil k ap preche anndan li. Yo bay pastè a sanksyon, lòt pastè a k ap monte a, li pral sèvi avèk sajès pou l mennen pèp Bondye a a bon pò. Pa kite payen, pa rantre nan sa payen fè. Pa met ak payen pou ap joure sèvitè. Moun respekte wen Bondye. Menm lè l te fè sa ki mal, se wen Bondye l ye. Respekte l. Nan moun panse m pral rejwi. Non. Se yon pastè l ye wi. Se pastè l ye, sèvitè Bondye l ye. Li tonbe, li fè yon mistake, mwen m ka fè mistake tou. E mande legliz resezi l. Tout pastè pèpè k ap pran fè live pou atake l, nou pa pi bon ke li menm. Gon bann pastè vakabon ki pa gen 3 moun legliz yo, se lè gen zen yo pastè pou yo jwenn live. Si w pa ka di byen, pa di mal, fèmen bouch ou. Ba yo pawòl de sajès nan tan an. Se pa yon bèl imaj pou legliz, leta tranche sa leta fè a, m dakò l, m dakò desizyon, m dakò l. M dakò e pran lisans lan pou yon ti tan, men m pa dakò pou legliz fèmen e m pa dakò pou moun ap lapide l konsa. Non. Moun Bondye l ye, nan faz sa a, sa l fè a pa bon. M di l pa bon, m pa apiye l, m pa dakò l. Li mal fèt. Li mal fèt. Edikasyon seksyèl pa fèt konsa. Lè w ap fè bagay sa yo, ou pa dwe gen live. Se bagay ou fè pou mari ak madanm. Epi ou pa pran egzanp ak moun, ou pran egzanp nan ti katoun. Gen ti imaj katoun, sa avè ou pran egzanp, pozisyon w ap bay la li nòmal, paske gen de moun ki marye ki pa konn jan pou yo fè aktivite yo vrèman. Men pozisyon an, pwosede a, Rodrigue pa bon. L'idée est bonne, men pwosede a move. E depi pire, li pa dwe fè l avèk pwòp pitit li pou w ap. Non, li pa pèmi, se yon erè grav. Donk m pa dakò l. Men m pa dakò tou pou nèg ap lapide l, se youn nan mitan nou. Lan sòlda, lè batay, lè gen batay, lame ap batay, lè sòlda tonbe l pran bal, lòt la ranmase kadav la, l ale avè l, menm kadav la ènmi an pa dwe pran. Donk pastè Amel m ap priye pou ou sensèman, pou Bondye fè w resezi w nan sa w tonbe a, nan skandal sa w tonbe a, e ou pa gen rezon, m di w pa gen rezon, ou wrong. Men m pa lage w, m ap priye pou ou. E Salvation, m mande nou pou nou priye pastè Amel, priye pou madanm ni pitit li yo. Li plen timoun, priye pou yo. Se imen yo ye. Se Kris di moun ki pa kont mwen pou mwen. Se karaktè l, se tanperaman l, se eksè l. That's it. Men se moun Bondye l ye. Kèlkeswa sa w di m, pastè Amel se moun Bondye. Li fè anpil eksè, anpil derapaj, li kreye anpil ènmi pou granmesi, men se moun Bondye l ye. M p ap met bouch mwen sou moun Bondye. Malgre m di w towo a te manyen m trè fò ou lè.